Bonjour et bonsoir à tous, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Vous avez pour serviteur l'artiste Don Grégoire. Jodi a kisa nou pote nan dyakout nou pou ou menm? Ebyen, se yon slogan ki toujou ap fè pale de li, nou poko jèn, nou gentan vye. Kòman nou konprann slogan sa? Kisa slogan sa sinifi pou nou menm? Ebyen, nou pral detaye, nou pral dekòtike slogan sa. Nou prale odela de slogan sa e pou nou abouti a tèm nan. Pa bliye abòne avèk chèn nan, pataje videyo a, like li, konsa n ap avanse ke vè lavan. Rete branche. À tout à l'heure. Nan slogan sa a, ki se Nou poko jèn nou gentan vye, istorikman palan, depi lakreyasyon, ebyen, Bondye kreye Adan e Èv pou yo te viv pou toutan. Vin fè aske yo dezobeyi Bondye, yo vini pa mouri. Lanmò vin antre. Men sepandan, yo te konn viv pou yon bon bout tan. Tèl pa egzanp, Adan viv prè de 930 lane, e Noye li menm bò kote pa l, li te viv prè de 950 lane, e youn nan moun ki viv pi lontan, se te Metichela, ki viv prè de 969 an, je kwa. Men sa k vin fè aske lèzòm tèlman vin peche, Bondye vin repanti dèske l te fè lòm, sa ekri nan Jenèz 6 vèsè 3, kote l di, Car mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme, parce que l'homme n'est que chair, et que ses jours ne seront que 120 ans. Sa ta vle di, Lespri Bondye soti dan lòm, lòm pa kapab viv pou tout tan sa ankò, e ke jou ke li dwe viv pa plis ke 120 lane. Men jounen jodi a, kòman ke nou konstate sa? Menm pou 120 tan sa, ou pa kapab viv. Sa k fè sa? Rezon an, bon, se kòmsi ou ta pran 120 tan sa, ou divize l pa 2, li vin ba w 60 lane. E daprè statistik mondyal ki fè antre kontinan yo, kote kontinan Amerik Latin nan viv, gon esperans de vi, je kwa, ki genyen de 60 a 65 an. Ewopeyen, yo menm yo genyen de 70 a 75 an. E di kote de Azyatik, de 75 a 80 lane. Sa ta vin fè santi yon Japonè e yon Chinwa, se moun sa yo ki viv enpe pi lontan, a rezon yo menm yo manje anpil fèy, yo se vejetaryen, anpil legim e yo bwè anpil te. Men, esperans de vi sa yo ki pi ba, li afekte plis nan peyi ki pov yo ke peyi rich yo. Tèl pa egzanp, nou konnen nan peyi pov yo, fenomèn endistriyalizasyon an se youn nan bagay ki afekte anpil moun lè yo ap espire de odè sa yo, e lè endistriyalizasyon sa a, fime sa a k ap degaje de gaz ki detwi kouch dozonn nan e ki vin fè aske ou respire yon move lè. E youn nan lòt faktè ankò se konsèvasyon an, avèk anpil pwodui chimik ke w ap ke nou konsome, anpil pwodui chimik vin fè aske sa pa bon pou lasante. E twazyèmman, youn nan lòt bagay ke nou kapab di, lefè ke w nan peyi, ou p ap travay, ou p ap manje, ou p ap bwè alè, e ou toujou gen nostalji, ou toujou, e sa vin rann ou malad ankò pli ke davantaj, vin fè aske esperans de vi w diminye konsiderableman, paske kò a pa vrèman nouri. Ebyen, n ap pran egzanp de yon peyi di kote de Pakistan, nò de Pakistan, nan yon ti vale ke yo rele vale de Osan. Yo fè nou konprann vale de Osan sa, moun yo viv jiska 140 lane. Ah, bon, 140 lane, sa ta vle di plis ke sa Bondye bay pou nou ta viv la, 120 lane. E yo fè konprann, moun nan vale sa yo, yo pa janm malad. Yo renmen ri anpil. E youn nan lòt bagay, youn nan faktè ke yo genyen lakay yo, yo manje vyann de fwa pa lane. Nou menm, vyann nan bouch nou chak jou. Mwen menm pèsonèlman, m renmen ti vyann mwen anpil. E ankò plis, yo pa bwè, yo pa fimen. E yo mache de 12 a 15 kilomèt pa jou. Yo manje nwa anpil. Se prensip de baz sa yo ke yo aplike ki fè yo viv pou tout tan sa. Yo manje anpil legim, anpil fwi, yo manje, bwè anpil ji natirèl. Ebyen, se donk sa ki fè yo viv pou tout tan sa. Pa rapò a nou menm k ap viv nan sektè kapitalis la, sa k pase? Ilèvrè ke n ap viv nan sektè kapitalis la, se vre, men nou ka kontwole lonjevite de vi nou malgre tou. Se ki pou premyèman, diminye sou vyann nan n ap manje a. Dezyèmman, pa fimen, pa bwè, paske lòske w fimen konsa, li vin fè aske fimen an kwit poumon w, lè sa se p ap ka doktè, se ka lanmò sa ye. E lòt bagay de baz, fè spò de tanzawot ki pou pèmèt kò w toujou rajeni e pou toujou an bòn sante. E wè kòman ke nou kapab dè vejetaryen ki pral ede kò nou a devlope. Manje anpil fwi e bwè anpil ji. Pa bwason gazez. Pase menm bwason gazez la ankò li detwi sistèm de sante w. Fè de trè atansyon a sa. Ebyen nou konnen deja sante se larichès. Ann eseye pratike bagay sa yo ki kapab pèmèt nou avanse ke vè lavan. Oh! Mwen atis MC Son la, mwen wap fè bra w konsa. Sak pase atis MC Son? Atis MC Son ap fè, èske se spò wap fè atis MC Son ou di mwen se loure wap loure? Monchè loure map loure papa pou m di Bondye mèsi pou lavi l bon mwen papa. Men atis MC Son èske ou prè pou w viv prè de 140 lane? Ebyen, nou konnen deja mezanmi kisa pou nou fè pou nou avanse avèk chèn nan mezanmi. Si nou renmen sa nap fè a, abòne avèk chèn nan e pataje videyo a avèk anpil moun lakay ou, fanmi ou, zanmi ou, konsa nap avanse ke vè lavan, nou kapab di. Merci à vous tous, ça a été un plaisir, à la prochaine. Ciao.